Men sòti premye jen pou rive 7 jen 2021, se 9 pòs de polis ki atake pa bandi ame ki fè pati de G9 an fanmi e alye. E pòs de polis sa yo se komisarya de Matisan, sou komisarya Bisantnè, sou komisarya Kazo, antèn Drouillard, sou komisarya Duvivier, sou komisarya Sierra 2, sou komisarya Stasyon Gonayiv, sou komisarya Pòtay Sen Jozèf, avèk antèn ki baze nan 3 Me. Nou pale de movèz jesyon pèsonèl inite espesyalize yo, paske, anfèt, selon enfòmasyon alarmant ki rive jwenn nou nan rnddh, se pou pi piti 60 pousan pèsonèl inite espesyalize yo ki an detachman, swa avèk dè zotorite etatik, swa avèk dè moun ki fè pati de sektè prive dè zafè la, swa avèk dè manm de G9 an fanmi e alye. Menm jan tou nou mande Enspeksyon Jeneral Polis Nasyonal la pou li ouvè ankèt sou diferan denonsyasyon sa yo ki ap fèt sou itilizasyon materyèl polisye pa dè bandi ame. Paske nou rete kwè ke se o pri de on ankèt e de sanksyon ki pou ta pran kont tout moun ki responsab de sa ke popilasyon ayisyèn nan va rekòmanse genyen konfyans nan Polis Nasyonal Dayiti a. E anfen nou mande Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la pou li degaje l kou l konnen pou l reprann kontwòl tout komisarya, sou komisarya, antèn de polis ki jounen jodi a nan men bandi, ki jounen jodi a sou kontwòl bandi ame. E nou mande SP, e nou mande pou CSPN nan chita tou sou fonksyonman bankal polis nasyonal la. Paske jounen jodi a, enstitisyon sa ki tèlman enpòtan pou nou, se yon enstitisyon ki au bord du gouffre.